Nou konnen non an deja, se zanmi nou Sheila ki vin pale avèk nou maten an. Mwen di mèsi a ou menm ki gentan abòne avèk chanèl la. Mwen di yon gran mèsi, mèsi, mèsi bokou mes amours. Ok, mwen di yon gran mèsi a ou menm ki poko fè li, paske mwen espere w ap fè li pou mwen. Ok, jodi a mwen vin fè yon ti pale avèk nou. Ok, yon ti konsèy tou piti mwen vin pote pou nou. M ap mande ou menm ki pral tande l, m ap mande pou ban m yon like e kite yon kòmantè. Zanmi, yon bèl kòmantè ki ale avèk videyo a, zanmi m yo. Ok, konsèy la ki se, tankou pa jije moun. Pa jije moun. Gen anpil moun ki renmen fè sa. Gen anpil moun, depi yo gade yon moun, yo gentan jije l. Ou konprann, yo gentan jije l. Paske menm nan Labib la, yo di piga w jije moun. Paske jan mezi ou mezire pou jije moun nan, se mezi sa y ap mezire pou yo jije w tou. Pa egzanp, gen moun nan, depi l annik wè yon gason, egzanp, li trese cheve l, waw, li gentan met yon vye panse nan may li. Li gentan met yon vye panse nan panse l. Ou konprann? Li panse yon vye bagay. Ou konprann? Li gentan di moun sa, moun sa se vòlè, moun sa se sesi, moun sa se sela. Epi tou li pa menm konnen menm non. Ou wè l annik wè moun nan a cheve a nan tèt li, li gentan ap fè vye panse sa. Li pa menm konn moun nan menm, depi l annik wè moun nan, li gentan di entèl sesi, entèl sela, entèl sela. Non. Pa egzanp, m ap ba w yon vrè, mesye an ap pase, li wè yon mesye, li wè yon lòt mesye. Li rele l, li pa kanpe. Epi, pandan li wè mesye an, li wè li tankou, li wè l a cheve. Li wè li a cheve nan tèt li. Ou konnen depi yo wè moun nan a cheve, yo gentan konnen e pa yon bon moun li ye. Li wè mesye an, mesye an menm rele l, l ap mande l yon ti enfòmasyon. Epi tou li wè li pran kouri, poutèt li wè mesye a avèk cheve. Li wè li tankou jan l wè l, li panse yon vye moun li ye. Li pa wè, tankou li wè l yon jan. Nan jan l wè l la, li gentan wè se pa yon bon moun li ye. Li rele l pou l mande l enfòmasyon an. Li pa kanpe. Li kouri l ale. Epi, li rive pi devan, li wè yon lòt. A vès li sou li, byen veste, byen nòmal. Ya, li wè l. Li di konsa, l ap kouri paske li te gentan wè mesye a ki a cheve a. Li te gentan ap kouri pandan l wè lòt mesye a menm ki a vès li byen nòmal la. L ap kouri, li kouri. Li di, wè, yon vòlè m wè la, yon vòlè m wè la. Li wè m l ap rele m, e sa fè m ap kouri konsa wi. Kounya la menm, pandan l ap di mesye a yon vòlè l wè, mesye k a vès la, l ap di sa. Epi mesye a menm tou kanpe, li di, ban m tout sa k sou ou. Lè l di, ban m tout sa k sou ou. Oh, li gentan, li pantan. Li oblije bay tout sa k sou li. Li ba li tout. Lè l fin pran tout bagay ki sou li, apre sa li retounen. Lè l retounen, li wè mesye a ki rasta a, ki gen cheve an. Epi tou li di konsa, yon vòlè m sot jwenn la wi, li pran tout bagay ki sou mwen. Sa vle di li ta yon telefòn nan men l, valiz li nòmal. Li t ap mache yon bann bagay nan men l, se rele l, lòt la ap rele l pou l di l konsa. Zòn sa, piga l mache avèk bagay nan men l konsa, paske plen vòlè. Kounya la menm, li di konsa, n ap sispann gad moun sou aparans. N ap sispann renmen jije moun. Mwen wè w, mwen ap rele w pou m di w, pou m di w men kòman pou konpòte w lè w nan riyèl sa. Se kouri w kouri. Li di e bon pou ou. Li di e bon pou ou. Menm ou menm pou yo te pran tou. Sa se lòt mesye ak rasta wi k ap di l sa. Li di menm ou menm pou yo te pran, yo pa t dwe kite anyen nan ou menm. E pa t sèl telefòn nan avèk valiz pou yo te pran, ni ou menm tout, ni sandal, ni rad sou ou, tout bagay. Sa se yon gran egzanp li ye pou ou menm, kou w wè yon moun nan lari, ou gentan vle jije l. Ou konprann? Ou gentan vle jije l, ou gentan vle panse l mal. Paske Bondye pa vle l. Jan w jije moun nan, se konsa y ap jije w. Jan w panse mal de moun nan, se konsa y ap panse mal de ou tou. Pa panse mal de okenn moun. Fò nou sispann jije moun kou nou wè yon moun. Nou konprann? Pa jije moun. Gen anpil moun osi, lè yo wè moun legliz, yo toujou ap di, èske entèl moun legliz? Èske e kretyen li ye vre? Èske se si li ye vre? Non, pa jije l. Sa se Bondye ki konn bagay sa. Ou gen dwa ap jije l, ou gen dwa ap di l pa kretyen, l pa sesi, l pa sela, l pa fran, li pa fran, li pa anyen legliz. Epi, e li menm ki fran. Ou moun ou panse ki fran an, ki kwè a, epi tou se pa li menm. Se poutèt sa, piga w jije okenn, paske ou pa ka konn sa k fran an. Se Bondye sèlman ki ka konnen. Sa pa bagay pa w. Sa se pa bagay pou wè, sa se pa bagay pou regade de sa. Moun nan pa fran, li fran. Sa se bagay ki regade a Bondye, se Bondye ki konnen. Se Bondye ki gen pou l jije. Ou menm lòm, ou pa gen pou jije. Konprann? Se Bondye ki pou jije moun. Nou gen sa pou defo nou menm, lòm. Kou nou wè yon moun nou pa bezwen konnen l, annik wè l jodi nou gentan konnen li pa bon moun, li pa sesi, li pa sela. Non. Sa pa regade avèk nou menm lèzòm. Ou konprann? Sa pa regade a nou menm, mwen menm, ou menm, nou tout. Ou konprann? Se yon fason ke pou yo pa jije nou tou, se poutèt sa, nan Labib la yo di l la. Jan w jije a, se konsa y ap jije w tou. Kou w wè moun nou gentan panse e vòlè l ye a. Se konsa kou yon lòt wè w tou, l ap panse se vòlè w ye tou. Konprann? Gen moun nan depi l wè yon moun yon jan, pantalon l anba mouda l, li di, moun sa pa bon moun. Li pa reyèl vrèman pou moun nan ap mete pantalon anba dèyè l vrèman. Men ou menm kou wè l ou pa ka vle jije l. Ou pa ka vle di konsa l pa bon moun. Li pa reyèl vrèman pou moun nan ap fè l, pou moun nan ap met pantalon anba dèyè l. Men ou menm tou li pa reyèl tou pou w ap di l pa bon moun. Bondye ka chanje l. Bondye ka fè l pa mete l anba dèyè l ankò. Se konsèy pou pote pou li. Piga w ap pale de sa a yon lòt. Pote yon konsèy pou li. Konprann? Pote yon konsèy pou di, m pa renmen stil ou non. M pa renmen jan w ye a. Sa e li pou rele pou di sa. M pa renmen stil ou jan w ye a. Men kòman pou konpòte w. Men kòman, men kòman. Paske w konnen jan lòm ye. Depi yo wè yon moun yon jan, yo gentan vle jije l, yo gentan vle ba l tout chay pote. San e pa menm vrèman, san e pa menm verite menm. Ok zanmi m yo, mwen pa t vini pou m te pale plis de sa. Gen anpil bagay wi, nan sans sa pou m te ka di. Men mwen pa fè videyo a pou l twò long, ou konprann. Mwen ap kanpe la. A la pwochèn zanmi m yo. Mèsi a ou menm ki gentan abòne e ou menm ki pral abòne. Ciao, à la prochaine, mes amours.